Ayo, m santi w ap pale, w ap tranble, men. Pale, pa, ba nou, ba nou, ba nou, ba nou. Yo, monchè, talè, talè, talè. Ah, non, monchè. E ou menm ki vin chita maten an la, ou ede madanm mwen e lave veso deja? E ou vin chita la granm maten an, tandiske ou on bagay m ap ofri, sa w bezwen? El ede lave veso, souple. Chita kareman vin chita kote granmoun chita e la e la vin vini tou. Sezon pa bèl konsa papa. Genlè ou poko fè anyen pou mwen? Ki kèk rapò m ap prepare la pou m voye ale nan biwo a la. Oh. Cheri, ou gentan leve maten an bonè, ou prepare yon ti kafe mwen, yon ti pen. Oh, mèsi. E sa ke m renmen w plis la? Kanmenm, kounye a bon, ki fanm m pral pran ki kap menm jan avè w? Bay, granm maten ou gentan ban m yon ti kafe a, yon ti pen. Vrèman bay. Ou wè kafe a dous? Good job baby. Ale e gen bagay m pral jere wi paske kanmenm m gentan rele direktè a li di m prese pou m fè travay paske m t ap prepare yon rapò pou li. Kanmenm èske w gentan prepare rad pou mwen demen? Wi m te gentan fè sa. Et mwen renmen w plis wi. Mwen renmen w anpil. Pa gen pwoblèm bebe. E bay e al prepare w non. M pa prete non. Banm kwè l byen. Li gentan bay chè. M pa ka pa renmen fanm sa. Bon ki fanm m pral jwenn kounya la pou mwen plis ke fanm sa. Kèt Bondye mèsi fè m jwenn yon moun anfen. Humm. Bay m gentan. Se lè a gentan depase wi. Al benyen. Talou? Talou? Betty? M pale w. Eli cheri bò kafe deja? Al gentan ba ou, ou konnen li pa pa fè sa. Li dakò. Ale. Pase pa li pase. Ok. Bon, el byen. Wap bay m gentan. Bye. Bebe, kote valiz sa bay mwen an? Gade, gade, m ap fè ti jèn ap pote kòb la pou ou la, paske kanmenm m pral pase nan biwo avan. M ap fè pote kòb la pou fè manje. Ok, m ap tann li. Ou pa voye l, wi? Non, m ap voye l lè ke pou l 10 è. Sa ke yo te di m ta pran la, se ba mwen son apèl mwen. Kèt mesye, mesye, pa pran apèl la non, men sa ki dwe pase mesye? Waw! Kèt men! Bon sou mwen sa kanmenm. Tcha! Pran apèl la non, mesye, sa ki dwe pase manzè la menm? Gad patnè, gad patnè. Oh, gad on frè m, mesye. Oh, sa ki rive, papa? Menm, papa. Ah, se pa papa, nèg koze la. Mwen nèg menm, non, frè m. Pa gen kote nou menm prèske, non. Konnen la, menm, konnen, ti travay la, men, travay la enpòtan, menm. Yo, kòman madanm ou ye menm? Ah, konnen bay. Paske nou pa wè non, frè. Ah, konnen la, menm. Bay, sa vle di, m gen pwojè maryaj la. Mwen marye, papa. Sa k pase? Oh, m pral marye, menn. Ah, anben se yon bèl chwa, wi. Oh, konnen, menn. M renmen fanm nan anpil, menn. M tèlman renmen ti madanm mwen, baz. Sa vle di m pa ka kite, m pa kwè m ap kite yon lòt fanm, baz. Ou sonje ti fanm sa, ou t ap ban m konsèy pou li lontan, menn. Yeah, exactement. Ay, bon timoun, menn. Ah, wè, se vrè patnè m, wi, menn. Vrèman enpòtan, menn. Paske lè yon moun ke ou renmen avèk, kenbe men a moun nan, wè sa m di w la, menn. Yeah, menn. Mwen se yon bon timoun, manzè ye, menn. Anpil. Mwen se yon bon moun nan, m ap rele la tou, m pa jwenn moun nan. M konnen w, men. Mwen se tan pase la tou. Lontan n pa wè, menn. Sa fè lontan. Depi lè n te lekòl, menn, bagay nou te konn fè ti trip nou ansanm, menn. Lontan n pa wè, papa. Depi gen souf, n ap wè kanmenm. Epi kanmenm, depi gen souf, gen vi kanmenm. Kontan wè w anpil, wi, frè m. Anpil, ni mwen tou, men sa sèl kounye a, bay. Ou pa wè m lakay la? Ya. Epi bay, ou konn lakay mwen, ou pa janm tcheke m. Kounye a w ap di sa ankò. Pwoblèm tan tou. Pwoblèm tan, bay. Eh, kounye a, eh, ban m di w bagay. Ou gen madanm? M poko. W ap bay kou. A wi? M poko gen madanm. Epi, papa. Pa gen pwoblèm non, frè m. Ban m rive anba a la, paske m pral tounen lakay la, paske a midi, fòk yo ban lakay. Frè m, m ap tcheke w lakay ou a kanmenm, wi. E m ap tann ou, frè m. M byen kontan wè w, papa. Ni mwen tou, papa. E frè m wi, papa. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm non, ti papa. Ya, ya, ok, ok. E m lage m. Frè m, pa gen pwoblèm. Bye. Bebe? Oh, chéri, ou gentan vini? M tèlman bay la, lè m rive anba nan biwo a, tèlman santi m pa alèz. Yo, sa k pase? Bay, m te santi tèt mwen t ap fè m mal. M pa konn sa. Konsa tou, ki kapab se. Mwen menm mande w, Non, m depresi, m pa konn si sa, m pa konn vrèman pou di nou. Bebe, ou pa manje. Mesye, ou konnen, gen bagay m ap regle, m oblije, e, bebe. Yo ba ou talè la, wè l sòti. Oh, cheri, n ap sòti, ki bò nou prale? Mwen sòti ankò, bebe. Mwen yo ba ou talè la, nou pral sòti. Mwen renmen w anpil. M pa kwè w ka renmen m konsa. Dakò, cheri. Mwen yo ba ou talè la. Sa k genyen menn? Yo, m pa wè 2025 lan la menm non papa. Sa k genyen, e pa mwen menm w apèn nou pa ka jwenn pou n fè yon bagay menn. Fò pou jou menn, lè pou n fè mò a, n ap fè l wi menn. Non monchè, bon kite m konnen m gate menn, ou konnen depi m leve yon jou m pa fè mò, m pa alèz menn. Ou konnen nou menm depi w nan lari a, depi kote n tonbe Ayiti fò n tou mete fè. Yo Manigo, m pa alèz, m pa alèz. Menm w apèn non menn. Bat poze w, talè konsa n ap jwenn yon jwè sou nou la. Ah monchè, yo, m te sipoze wè m gentan wè mwen menm. De wè konn depi sa pa fè jès m pa alèz twòp. Sa vle di m fò m mete w sou mwen menn. Plis sa li fè mò a pa sou mwen, m bezwen kòb fonksyone. Yo, degaje w Manigo, m pa kapab menn. Yo, Manigo. Shit man, ah. Men jodi an konbyen menn, m pa janm ka jwenn okenn apèl. Pa bezwen pè monchè menn, lè jou pa nou an menn. Yo, sa k gen? Sa k gen la nan gen la, sa k gen? Poze jwe, sa k gen? Mesye, mesye, m ap chache nou lontan, m pa janm wè nou menm non. Oh, oh, tande misye ap chache nou. Bon, ou konnen ki jan nèg fonksyone men nou pa ka. Non monchè, m pase nan geto a, mesye, m pa ka wè nou menm. Non monchè, ou konnen ou va chache nou men nou menm ko, ey, èske ou konnen nou janm poste yon kote? Ou pa konnen nou toujou nan street. Pa janm gen adrès nou jwenn. Non, m pa gen adrès sa, mesye, sa fè depi avan m ap chache mesye. Gon misyon m ban nou jere men. Yo, m pa gen nimewo men, si n gen nimewo m ta voye l, mesye, gon misyon ijan pou nou. Yo, mesye, ban m di nou bagay, gon nèg k ap bay vyann men, m bezwen yon bèl misyon pou nou jere pou nou. Ah, yo, m santi w ap pale, w ap tranble, men. Pale, pa, ba nou, ba nou, ba nou, Yo, monchè, talè, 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 ban m di w bagay. Ban adrès sa non. Yo wè, misye t anba a la. Sa l ap fè? Nou bezwen misye, men dam nan k ap ban nou misyon an, mande fè kòb la nou bezwen n ap jwenn. Oh, oh, dlo a yi. Yo, ann tou fè l, ann tou fè l. Yo, mesye, men ba may non. Sa k pase? Ba nou, ou pale twòp, ba nou misyon nou. Ban adrès sa. Yo, ok, ban m di w bagay. N ap prale anba, m ap montre nou kay misye, pou nou jere tout bagay. Ben, sa w fè, sa w fè, mò tou kanpe. E tou devan, e ou tou fè nou fwa. Oh, oh. Bon, ann ale, papa. Oh, oh, ann ale.